Bonjou, bonswa, depan de kote ou sitiye w nan mond lan e kote w ap gade, tande videyo sa. M fè videyo sa espesyalman pou moun ki isit nan Brezil. Se konsènan dezyèm tranch lajan ke gouvènman ap bay la. Yo pibliye yon nouvo dat jodi a pou moun ki pa resevwa dezyèm tranch lajan yo, moun ki te gentan gen chans ki jwenn premye tranch lan yo. Sa vle di ke y ap an kontinite pou yo kapab resevwa dezyèm nan. Kontinite sa a ap fèt apati di 20 me. Pou moun ki gen Poupança Digital Social, e pou moun ki nan Bolsa Família l ap kòmanse 18 me. M swete ke nou gade imaj sa yo m ap mete nan videyo sa pou n kapab byen gade dat pa w lan pou kapab al chèche lajan pa w la nan Caixa oubyen nan yon lotérica. E pou moun ki gen kont yo tou, y ap wè dat pa yo tou ke yo prevwa ke kòb yo ap tonbe sou kont yo pou moun ki te kadastra, ki te bay nimewo kont yo. Sa vle di ke tout moun sa yo ap gen posib pou yo jwenn dezyèm tranch lan. E pou moun ki panko jwenn ditou yo, sof ke yo toujou nan analiz, bon, m panse ke pwoblèm sa se yon pwoblèm ki o nivo santral, ki ap konfwonte, kòmsi y ap evite dè fwod, se rezon sa ki fè anpil moun toujou rete an analiz paske y ap fè anpil verifikasyon de la tèt o pye paske yo vin okouran ke gen moun k ap travay kanèsiyen ki resevwa kòb la. Sa vle di ke yo retwouve ke gen fay nan yon seri de dosye ke yo menm yo pa t trè pote atansyon a sa, ke yo menm nan moun sa yo la ki an difikilte a, se akoz de sa, men m panse ke yo menm yo di y ap travay pou yo pote repons le pli rapid ke posib sou sa. Paske yo te bay plizyè dat ke y ap finalize sa, men jiska prezan yo pa kapab. Men m panse ke ofiramezi repons yo ap sòti, rezilta ap sòti, lè sa m panse ke otomatikman yo sòti, lè sa mwen menm m ap kominike nou. M swete nou gade videyo sa pou nou swiv imaj yo epi tou n ap kapab konnen men ki dat pou nou pase al chèche lajan pa w la ki se dezyèm tranch ou menm ki te gen chans jwenn premye a. Dezyèm nan yo, yo ap kòmanse apati de dat sa yo ou pral gen pou wè la e apati de dat de nesans ou, apati de nimewo NIS ou, ou menm ki nan Bolsa Familial, ensi de swit. Gade videyo, gade imaj yo byen. Sa jisteman se kalandriye kote ke ou pral wè men ki dat pou pase pou al pran kòb pa w la, dezyèm tranch lan. Men kalandriye sa yo li menm, l ap kòmanse apati le 20. L ap kòmanse apati le 20, epi tou, e apati de dat de nesans ou, epi tou ou pral konn ki jan, ou pral konn ki jou pou menm pou kapab jwenn kòb sa. Men, la se li menm k ap gade tout detay yo. Sa se tout detay kote ke w ap kapab e wè men ki kantite moun k ap touche tèl jou, epi tou w ap kapab wè tou men nan ki kont y ap pale avè w la. Sa vle di ke se pou moun ki gen kont Poupança Social. Sa vle di ke moun ke yo te kreye kont pou yo a yo. Sa vle di ke moun sa yo menm, y ap gade byen apati de dat de nesans yo, epi tou pou yo gade men nan ki jou yo menm y ap pase pou y ale pran kòb pa yo a. Konprann? Epi answit toujou pou moun ki se moun Bolsa Familial yo. Moun Bolsa Familial yo tou yo menm y ap gade sa se kalandriye a yo ki sòti efektivman jan yo wè l la. Epi tou moun ki nan Bolsa Familial yo yo menm yo gon dat egzat epi tou yo menm y ap pase. Moun Bolsa Familial yo menm y ap kòmanse apati de 18 me. Men Bolsa Familial yo menm, yo fèt apati de NIS moun nan. Nimewo NIS moun nan, si l fini pa 1, l ap pase de 18, si l fini pa 2, si l fini pa 3, ensi de swit. Sa di apati de nis moun nan, moun nan li menm l ap konn kilè pou li pase. Ou konprann? Pou l al pran kòb pa l la. E answit toujou, e pa sèlman nis, genyen tou apati de dat de nesans moun nan tou. Ou konprann? Genyen se apati de dat de nesans tou. La se li menm se yon moun ki nan poupança social e Demais Público. Moun sa yo menm y ap pase apati de dat de nesans yo, epi tou pou yo pase pou y ale pran kòb pa yo a san pwoblèm. Y ap kontwole kilè y ap kòmanse, kilè y ap fini. Sa vle di ke jiska jen, gen moun k ap benefisye. Paske kalandriye a li menm li trè long, se yon fason pou yo evite twòp anbouteyay, epi tou yo menm yo fè l konsa. E answit toujou, genyen pou moun kòmsi ki gen e ki te gen kont yo. Moun sa yo menm yo gon dat ke y ap jwenn kòb pa yo a. Moun ki te gen fè transfè pou lòt kont yo, genyen k ap kòmanse apati di 30 me. Konprann? Genyen moun ki te fè transfè nan lòt kont yo, menm si apati di 30 me, y ap kapab pase pou yo al verifye, pou yo byen pou yo al pran kòb yo. Y ap gade byen de samdi 30 me, e moun ki fèt an janvye, janelo, fevriye, mas, avril, me, jen, ensi de swit. Sa vle di ke lesansyèl se prete anpil atansyon avèk dat de nesans ou, epi tou gade byen sa k ekri nan kazye pa w la, epi tou menm pou pa al fè kòve devan bank lan, ou konprann, pou pa al fè reklamasyon ki pa genyen prèv. Sa vle di ke ou sipoze gade byen. Epi tou, w ap fè reklamasyon, lè w al chèche lajan w lan pou parèt avèk prèv, s'il le faut, ou ka fè screenshot imaj la, epi tou nenpòt lè w ale, si gon ajan nan bank lan li menm ki ap pale le kontrè de sa w vin, de sa sèvis ou vin chèche a, ou menm pou ka moutre l li, li menm pou l ka wè, epi tou lè sa ou menm pou ka gen prèv pou ka defann ou. Dakò? M swete nou byen gade imaj yo trè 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 byen epi tou pou nou kapab wè dat pa nou. Ou menm ki fin gade videyo a, ki fin tande mesaj la, sa ke m ap mande w pou fè pou chanèl la, se abòne avèk chanèl la, deche yon kòmantè si posib, like videyo a, e m panse ke sa li menm ka pèmèt chanèl la li menm li grandi e li pote plis eklèsisman pou ou, men plis mesaj pou ou, men plis enfòmasyon pou ou sou kèlkeswa jan de dosye sa yo. M panse ke pou moun FGTS yo, m panse ke m gon videyo m ap sòti trè pwochènman sou sa, paske gen yon nouvo kalandriye ki pral sòti pou moun FGTS yo, moun ki gen dat de nesans ki konn abitye jwenn lajan yo apati de 5 an yo genyen depi y ap travay kanè siyen. M panse ke gen nouvo kalandriye k ap sòti. M panse ke m ap mete yon videyo pou sa, pou pote plis enfòmasyon, plis eklèsisman sou moun FGTS yo, kèlkeswa tip de kòb ou genyen nan Caixa, sitou sou FGTS, paske gen plizyè faz ladan l. Se pa sèlman anivèsè, moun ki gen kont aktif, moun ki gen kont inaktif, ensi de swit. M ap pote enfòmasyon sa yo nan pwochen videyo. M swete nou abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo avèk lòt zanmi w petèt tou ki kapab gen bezwen enfòmasyon sa yo. E yon gran mèsi, yon gran mèsi. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo.